Ok, m ap salye nou tout, non pa mwen se Dragon Man Génie an, jodi a la, mwen ap fè yon videyo pou m montre w kijan ke ou download videyo sou YouTube ak Facebook sou laptop ou san ke w pa bezwen okenn aplikasyon. Ok, mwen ap ouvè sistèm eksplwatasyon mwen ki se Google Chrome. Ok, se avèl ke m sèvi, bon mwen menm. E lè w rive la, pa egzanp, m ap chache, m pral download yon videyo sou YouTube, m tape youtube.com. Lè m rive sou youtube.com, e, bon, m nan desanm, te m download Nwèl nan lapè, e by Dragon Family, ok, men videyo a, m klike sou li. Ok, sa se videyo ke, sa se videyo m bezwen download lan, epi mwen al la, m fè, m al kopye link lan, m kopye link lan, epi m ka fè kontrol C tou. Ok, men sa ke nou ap bezwen pou nou download videyo a, se yon ti website ki se downloadvid.net, downloadvid.net, men li. Epi nou peze enter. Men kijan l prezante. Trè senp. Ok? E lè w rive sou li, ou kapab chanje fòma si w vle. Ok. Ou kapab chanje kalite imaj la. Ok. Tout sa. Epi tou ou kole. Ou kole. Ou ka fè kontrol V pou kole, ou paste tout sa. Men ni kole link sa m te pran la, m kole la, epi tou m peze download. Ok, men kijan l vin reprezante. Kounye a nou retounen, nou peze download this video. Ok, lè w la konsa, videyo a poko janm download. Ou ka fè kontrol S avèk klavye w lan, ki se save as, ou ka fè kontrol S avèk klavye òdinatè la, oubyen ou ka fè klik dwa avèk souri an, m fè klik dwa pou ou, epi ou peze save video as. Kounye a n ap ba l non, n ap di Dragon Family Nwèl. Epi m peze save. Epi men videyo m nan ki ap save la. Te m close sa, m pa bezwen li. Men videyo m nan k ap save la, m ka lokalize l, m fè klik dwa epi m show in folder. Men videyo a m fèk download la, men li la, reprezante la. Ok. Nou gentan set up pou YouTube la. On ale, on al gad kijan pou Facebook la ye. Te m close sa pou m fè menm bagay la pou ou. E ou al sou Facebook, dapre facebook.com. Ok, sa k fè m tou monte sou Facebook lan la, m tou monte sou kont mwen la koz mwen menm m te tou konekte. Ann gad wè si m ta jwenn kèk videyo nan akèy la la, ok. Ki videyo sa? Sa se yon moun ki an dirèk. Ok, nou pral. Ok, nou pral eseye download videyo sa. Kòm se yon videyo an dirèk li ye, nou ale la, nou al la ankò, nou kopye link lan. Down, menm ti sit la ankò, downvid.net. Peze enter. Bon, m pa konnen, e premye fwa m ap eseye download videyo an dirèk. M pa konn si sa ap mache, men n ap eseye ansanm. Epi, m peze download. Ok, sorry, li p ap mache koz se yon videyo an dirèk li ye. Sa l di, sorry, this video is live stream. Bon, n al download yon videyo ki pa an dirèk. E, yon videyo yon moun te pibliye ki pa live. Se menm jan, ok, ann gad sa. Ann fè doub klik sou li, ou fè doub klik sou videyo a. Epi ou peze, ou kopye link lan. Vin al sou menm ti videyo a ki se downvids.net. Epi ou kole link lan la, link sa m sot kopye a la, link sa m vin kole l la, epi m peze download. Ok, sa dispo. Epi ou peze down 10 video. Ki diferan avèk YouTube la, e Facebook la li menm l ap download otomatikman, l pa pral di w e save as, E ou pa pral mande w pou bay non. Ou nèk peze la, pou nèk tou moute m close sa, pou w ka wè m close sa. Epi ou wè depi mwen nèk peze download this video, l ap tou moute la otomatikman pou kont li. Egzanp, tap. Men videyo m nan moute la otomatikman. Ebyen, mèsi anpil dèske ou te chwazi ap gad videyo sa. M panse kounya ke ou an mezi pou konnen kijan ke ou kapab e download yon videyo sou òdinatè ou san ke ou pa bezwen okenn aplikasyon. Pa bliye like videyo an, abòne avèk chanèl lan pou chak videyo nou lage pou kapab jwenn yo. Babay tout moun, se te zanmi w Dragon Man, Jeni an. I'm out.